Sa k ap fèt tout moun, m espere nou anfòm. Jodi a nan videyo sa nou pral pale de nouvèl transfè ki genyen otou de Louicius Donaldson, grenadye a nou konnen ki relege ansanm avèk klèb li nan D2 peyi Dànmak. Li menm ki te fini meyè bitè klèb la nan chanpyona avèk 8 gòl, jwenn anpil òf e menm refize 1 milyon ewo nan peyi Ikrèn. N ap envite nou rete jiska lafen pou n konn tout enfòmasyon nou pral devlope nan videyo sa. Abone a chanèl la si n poko fè sa, aktive klòch de notifikasyon pou n pa rate pwochen videyo nou yo, al swiv nou sou tout platfòm yo, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, sa vrèman enpòtan pou nou, pou ede platfòm lan avanse. Jan m te di nou an, Grenadye a ki pa gen entansyon jwe dezyèm divizyon peyi Dànmak la sezon k ap vini an, ap chache yon pòt de sòti e pou sa li jwenn òf anpil klèb ewopeyen, soti nan Otrich, pase nan Ikrèn, ale nan Swèd, se pa destinasyon ki manke, men se pi bon chwa a pou swit karyè li. Donaldson refize yon òf 1 milyon ewo nan men yon klèb ikrenyen paske lòt bò a li pè pou sekirite l. Daprè rimè yo tou, Rapid Vienne vle siyen jwè a, li menm ki se yon klèb D1 otrichyen ki fini katriyèm sezon pase a nan chanpyona e pral jwe baraj Europa League lan sezon k ap vini an la. M panse si rimè sa ta avere, li t ap yon bon chwa pou Louicius paske li pral jwe konpetisyon ewopeyèn sezon pwochèn. Lòt òf ki genyen selon rimè yo, se BK Häcken, klèb D1 peyi Swèd la ki te fini sizyèm sezon pase a nan chanpyona a, li menm li pa pral jwe konpetisyon ewopeyèn sezon k ap vini an, men kanmenm se yon bon chwa olye al jwe dezyèm divizyon peyi Dànmak. Se tout enfòmasyon sa yo nou te pote pou nou nan videyo sa, m swete nou aprann anpil. Pa ezite di m nan kòmantè yo sa nou panse de rimè sa yo, si n te nan plas Louicius kisa nou t ap fè. Abone a chanèl la si n poko fè sa, aktive klòch de notifikasyon pou n pa rate pwochen videyo nou yo, al swiv nou sou tout platfòm yo, Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, sa vrèman enpòtan pou nou, pou ede platfòm lan avanse. Mèsi dèske nou te rete jiska lafen, epi m ap di nou a la pwochèn pou yon lòt videyo.